Non, crains rien, je t'aime. Je suis avec toi. Ah, mes amis, je suis l'évangéliste Sadraxius. Kòman nou ye? Jodi a, m vin devan nou la pou m di nou kèk kichòy, pou m pataje yon ti kichòy avèk ou ki trè enpòtan. Èske w te konnen se pa sèlman pran azil Ozetazini ki kapab ede w fè sa w ap fè, ede w ap travay pou w rete nan peyi a? Èske w te konnen genyen lòt opsyon ke w kapab pran apa de azil? Ebyen, pran chèz ou, chita, pran ti kafe ou, sou depan ki lè li ye, mwen pral di w kèk bagay la, mwen kwè ki kapab ede w konprann bagay sa yo pi byen. Et c'est très important. Ce que je vais vous dire aujourd'hui pourrait être très important pour vous ou pour quelqu'un que vous connaissez. Sèlman pa fè egoyis, pataje bagay sa yo a zanmi w. Gen yon viza yo rele le visa U. U, n'est-ce pas? U, se yon lèt alfabè A, B, C, D, E, F, G, ok. Viza U. Ebyen, viza U sa a, si w kalifye pou li, ou kapab genyen l e l ap ede w viv nan peyi a. Si pa egzanp, yon moun te fè yon bagay ki mal, si vous avez été victime de certains crimes aux États-Unis, èske w ap swiv mwen byen? Pa egzanp, yon moun te vyole w, yon moun te bat ou yon fason ke yo pa t dwe bat ou, e bagay sa yo kapab ede w genyen viza sa a m ap pale la. Ou kab pa t janm tande pale de li. Alò, si ou gen yon avoka, mande avoka a, eksplike avoka a toudabò nan kisa w te ye. Premyèman, gen yon sitiyasyon, si yon moun te kidnape w, nou rele sa anlèvman. Yon moun kenbe w lakay li, epi san ke w pa dakò pou rete lakay moun sa a, li fèmen w nan kay li, sa yo rele sa kidnapping. Otomatikman, ou kalifye, ou ta dwe pale sa avèk avoka w pou wè kòman l kapab ede w. Dezyèm bagay ke m vle di w, se sa nou rele kontak seksyèl abizif. Yon moun ki touche w yon fason seksyèlman palan, san konsantman w. Sa, se yon bagay pou diskite avèk avoka w ki kapab ede w jwenn viza U. Twazyèmman, si yon moun menase w pou ba l kòb, oudimwens pou ba l yon bagay de valè, pou moun sa kapab kenbe yon sekrè pou ou, pa egzanp. Est-ce que vous voyez? Sa, se yon menas ke li ye, li kapab ede w genyen viza U. Lòt bagay ke m kapab di w, vyolans konjigal. Vyolans konjigal, mwen kwè ou deja wè sa m ap pale w la. Se yon move tretman ke ou resevwa nan yon relasyon seksyèl, li kapab menm de yon manm de fanmi ki fè mal sa avèk ou. Sa, ou dwe diskite sa avèk avoka w. Li kapab ede w tou. Ekstòsyon, yon moun ki bezwen resevwa yon byen nan men w, quelque chose de valeur, ou de l'argent tout menm, l ap menase w, ou kapab kalifye pou sa. Yon moun kenbe w lakay li, li pa vle w sòti, ou kapab jwenn viza sa. Il y a ce qu'on appelle l'agression criminelle. Si yon moun bat ou fizikman, li blese w, moun sa, pafwa se fiyanse w, se mennaj ou, ebyen ou rapòte sa ba polis, li kapab ede w gen viza sa m ap pale w la. Gen anpil bagay ki kapab ede w jwenn viza sa. Se pa sèlman azil. E prise d'otage, par exemple, retenir une personne afin d'obliger quelqu'un d'autre à faire ou à ne pas faire quelque chose. Ce genre de choses kapab byen ede w jwenn viza sa. Servide, yon moun rantre kay yon moun, pa egzanp, li fè w vin yon esklav. Sèvitid envolontè. Li fè w fè yon seri bagay ke ou pa ta vle fè. Sa, ou diskite sa avèk yon avoka, yo kapab wè kòman yo kapab ede w. Gen anpil bagay, y a peyonaj. Forcer une personne à travailler, pa egzanp, pou ranbouse une dette. Sa kapab ede w tou. E aktivite pwostitisyon, pa egzanp, certaines activités criminelles liées à la prostitution prévues par la loi, sa kapab ede w jwenn viza sa m ap pale w la, viza U. Yon moun ki vyole w, imposer un acte sexuel à une personne sans son consentement. Moun nan kouche w san ke w pa t vle fè lanmou avèk li, ebyen sa, si w rapòte sa, ou kapab genyen viza sa. Exploitation sexuelle. Pa egzanp, mwen konn yon ka, yon nonm ki renmen yon fanm, men fanm nan pa vle renmen a misye, sa nonm sa fè, li jwenn yon zanmi fanm nan, li kaponnen zanmi fanm sa, li peye zanmi fanm sa lajan, pou zanmi an kap al pran tèt fanm nan pou li. Alò, lè zanmi sa al pran tèt fanm nan, fanm nan vin dakò, li rantre nan yon relasyon avèk moun sa. Ebyen, apre yon kèlke mwa, misye sa fin, li fin tcheke kenèp yo, ou konprann sa m di w la, li wè ke dam sa, li fin fè kont li kouche avèk li plizyè fwa, epi li chanje ide. Bagay sa kapab ede w jwenn viza U. Ou pa t konn sa, ou di. On nèg vin maltrete w, li kouche avèk ou dan fos enpresyon, li ba w ide ke l ap marye avèk ou, men apre li fin pran kont ti kenèp li, li di non, mwen gen ase kenèp kounye a, m pa bezwen kenèp ankò. Ebyen, l al fè wout li. Ebyen, lwa sa a kapab ba ou viza U sa a. Mesye, atansyon, n ap pede kouche fanm yo deyò a la a, nou ba yo fos enpresyon, epi nou panse ke nou anfòm. Si fanm sa a al pote rapò pou nou bay lapolis, y ap ba w bwa kale wi, menn. E fanm sa a tou ap tou gen ti viza l sou tèt ou. Atansyon, mesye. Atansyon. Alò, gen anpil bagay ki kapab ede yon moun kalifye pou viza sa m ap pale w la. E mwen ba nou ase de konsèy. Mwen swete nou pran konsèy sa yo epi mete yo an pratik. Men sa pa vle di ke ou otomatikman kalifye pou viza sa ke m ap pale w la. Ok? Men ou dwe diskite sa avèk avoka ou pou li kapab ede w, paske ou kapab byen kalifye, men fòk ou eksplike sa. Jwenn yon avoka imigrasyon ki konprann lalwa byen pou kapab ede w. Sonje, Labib di ke mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Non, jamais tout seul. Gade non. Pa pè non, ou pa bezwen pè. Bondye avèk ou. Bondye nan bato a avèk ou, kèlkelanswa gen yon tanpèt. Si Kris nan bak la avèk ou, ou pa gen anyen pou pè. Donk, se pou kontinye ba l glwa, kontinye apresye l pou sa ke l fè pou ou. E di Bondye lavi w nan men l, li pa nan men pèsonn moun non. Lavi w se nan men Bondye l ye. Ebyen, gade non, se te votre frère, votre évangéliste, ki renmen w anpil, je suis l'évangéliste Sadrack Cius. Ebyen, à bientôt. Nou, m ap tounen ankò pou m ba nou menm ti konsèy sa yo. Pandan se tan kounye a, m ap mande w pou prenez votre situation au sérieux et continuez à mettre votre confiance en Dieu. Que Dieu vous bénisse. Amen.